Bonjou, bonswa, sa depan de a kilè wap gade videyo sa, sitou pou ou menm ki ap viv Chili. Videyo sa, se yon videyo espesyalman pou tout konpatriyòt mwen yo kap viv Chili. Videyo sa mwen fè se paske m konnen li gen yon bann enpòtans. Enpòtans videyo sa, se kòman ou kapab pran sètifika de FONASA ou sou entènèt. Sètifika sa nou konn souvan bezwen, sitou lè nou pral fè yon tramite, petèt rezidans oubyen yon lòt bagay. Yo konn mande l. Men gen anpil nan nou ki pa konnen kòman pou nou pran l. Ebyen se poutèt sa m chwazi fè videyo an pou m montre nou kòman pou nou pran l san ke nou pa al nan biwo oubyen tou mande patwon travay nou an pèmi pou nou kapab al fè sètifika sa. Nou prale sou Google, n ap ekri Mi FONASA Beneficiarios punto fonasa punto cl. Men ni nan ba de rechèch Google la, e konsa n ap ekri. Lè ou fin ekri l, w ap klike sou ba de rechèch lan. Si se sou laptop w ap sèvi, oubyen telefòn ou pa konnen, w ap klike nan ba de rechèch lan. E lè ou nan ba de rechèch lan la, ou prale, premye sa, ou pa bezwen okipe de premye a. Sa anba yo, sèlman sa pou ale, se nan dezyèm nan. W ap klike nan dezyèm nan. W ap klike nan dezyèm nan la ki make Beneficiarios FONASA. Klike ladan. Li voye w nan lòt paj. Lòt paj li voye w la, kisa w pral fè? Ou pral chache kote pou pran sètifika w la. Ou pa bezwen okipe w de sa anlè yo toujou. W ap desann pi ba. Ok, desann pi ba. Desann toujou. Vwala, nou rive la. Cotizaciones. Ou p ap klike ladan, ni tou ou p ap klike nan dezyèm nan. Ki bò w prale? Ou prale dirèkteman nan twazyèm nan ki make Certificado de Cotizaciones Mi FONASA. Ou klike ladan. Vwala. Li mande w kounya pou gen clave única. Si w pa genyen l, dezole, ou p ap ka fè l. Nou tout k ap viv Chili, nou konnen ki kote pou n al fè yon clave única gratis ti cheri pou nou kapab fè tramite nou yo sou entènèt. Pran tout papye ke nou gen bezwen sou entènèt. Se pou sa clave única la, m kwè l anviwon 180 tramite ou ka fè avèk clave única w la. Ebyen depi w fin genyen l, sètifika w la li nan men w. Kote w chita lakay ou w ap manje a, pandan w fin manje, ou kapab fè l. Ou pa bezwen al nan mande patwon an pèmi pou w al dèyè l, dèfwa li konn fè w fache, paske lè moun nan bezwen travay li di w non ou p ap ka sòti, ou menm tou konn bezwen papye a ijan, ou santi w pa nan plas ou. Men avèk telefòn ou, si w te konnen, ou t ap jis antre lakay ou, rale telefòn ou, e ou gen entènèt sou telefòn nan, epi tou ale jan wè m ap montre w lan la, epi tou fè l. Gen anpil konpatriyòt mwen ki konnen kòman nou kapab fè sa, men yo pa pataje l avè nou, yo jis pran yon ti monnen nan men nou, epi tou yo di y ap fè l pou nou. Mwen menm m pote l pou nou gratis, sèlman sa m bezwen nan men nou kòm rekonpans, se abòne avèk chanèl lan, peze bouton s'abonner a sou telefòn ou an fransè. Si li an anglè, w ap peze subscribe, epi tou w ap abòne avèk chanèl la, ti bouton wouj nou wè a, epi tou w ap peze ti klòch la pou pa rate okenn nan videyo n ap lage yo. Paske chak videyo nou lage, yo gen enpòtans diferan. E sesi, y ap itil ou anpil, anpil, anpil. Bagay ou te konn peye pou yo, w ap sezi wè ou fè l gratis ti cheri avèk sèlman telefòn ou. Nou prale la nan Clave Única. Nou ap pran premye a, n ap pran nan dezyèm nan. Nou klike nan dezyèm nan. Li mande root. W ap antre root ou. Epi tou, kòd sekrè klavye Onika ou genyen an. Ou pral antre l. Premye m ap antre root. Egzanp pa m nan se, m gade mwen, m ap chwazi sa la, se pa m nan la. Ok, m chwazi l. Epi tou m pral mete klavye m nan. M pral antre klavye Onika m nan ki se M fin antre pa m nan la. M prale nan ba ble sa. M klike la. Ta sanble entènèt la fè yon ti lan, n ap fè yon ti pasyans. Vwala. Nou poko fini. Sa yo ki la, pou nou pa gen enpòtans. W ap wè non moute la. Ou fin antre klavye Onika w la san pwoblèm. Depi klavye a gen pwoblèm, ou p ap ka avanse. N ap desann pi ba, byen rapid. Nou prale la, kote w wè make Tipo de certificado. Ou prale nan ba nan sa ki nan mitan la a. Sa vle di ou pral chache ki tip de sètifika ou bezwen an. Gen 2 yo mete la. Nan 2 sa yo nou pral chwazi youn. Èske se afilyasyon an ou bezwen? Èske se kotizasyon nan? Sa moun yo fè tramite an se kotizasyon nan. Se li pou wè ki valè kòb yo peye pou sante w, eksetera. Nou peze ladan. Nou wè nan ba ble sa. N ap klike nan ba ble a. Ebyen vwala. Men sètifika m. M pa bezwen al nan biwo pou m al fè l. M pa bezwen anmègde patwon m ap travay lan pou m mande l pèmisyon pou m al fè l. Ak telefòn mwen oubyen laptòp mwen, mwen chita lakay mwen epitou mwen fè l. Se trè fasil depi ou konnen, menm si se pa tout moun ki konnen, men depi ou konnen li fasil. Se poutèt sa mwen menm, mwen chwazi pote videyo sa pou nou paske m konnen se pa nou tout ki konnen. Epi mwen te kwè videyo sa pral itil nou anpil. L ap fè nou ekonomize tan nou. L ap fè nou jere tan nou paske lè w t ap pèdi tan pou al dèyè yon bagay, epi tou ou kapab fè l lakay ou byen fasil, sa rann ou ke ou vin fè bagay yo pi fasil. Ebyen la li make descarga certificado. M gentan gen nan descarga. Men ni. Mwen gen sou telefòn mwen, sa m ap fè, m rete pou m al enprime l, si m pa gen enprimant lakay mwen, pou m al enprime l nan sibèkafe. Epi tou, m mete l nan lis dokiman m pral fè tramite yo. Epi tou m al poste san pwoblèm. Tout bagay mwen nòmal. Ebyen si w te renmen videyo sa, n ap mande w bay videyo a yon like, abòne ak chanèl la, subscribe, oubyen s'abonner si telefòn ou an fransè, pou w pa rate okenn videyo, peze ti klòch la, ti klòch notifikasyon an, peze li pou w pa rate okenn videyo. Konsa, n ap toujou pote videyo nouvo pou ou e videyo ki yo vrèman enpòtan, ki vrèman itil. N ap toujou pote yo pou ou paske nou konn tout sa ke ou gen bezwen. Avan w ale, jan nou di la, pa bliye abòne avèk chanèl lan. N ap kwaze nan yon lòt videyo, yon pwochèn fwa. Tchaw!